Bonjou Ayiti, bonjou Pòtoprens, bonjou e bonswa ak tout entènèt nou yo. Se yon kokennchenn plezi pou n pote ti videyo sa a pou ou. Ebyen nan edisyon jodi a, nou pral fè w viv Madam Lynn k ap dechifre 3 bagay Claude Joseph, ansyen minis afè etranjè, ansyen premye minis pa t janm konn fè pandan l t ap benyen oubyen pandan l t ap gagote nan pouvwa phtk dezyèm vèsyon an, ebyen kounye a 3 bagay sa yo sanse vin chwal batay Ti Claude. Èske se anbisyon politik ki ta lakòz, nou pa konnen. Antouka, Madam Lynn pral dechifre, youn pa youn, 3 bagay sa yo ke Ti Claude pa t janm konn fè, ke menm mwen menm ak ou menm pa t janm imajine oubyen pa t janm panse ak sa. 3 remak mwen fè nan live Ti Claude la. Premyèman, Claude Joseph pa janm live. Dezyèmman, Claude Joseph pa janm pale kreyòl. Twazyèmman, Claude Joseph pa janm te konn pale nou de pakou pwofesyonèl li. Sa k do pase? Èske yo retire l mal? Èske manmèl la l t ap souse a, li pa ka souse l ankò? On sèl bagay m konnen nan tout sa k pase yo la, pa gen anyen k ap pi bon pou nou. Li gen dwa vin itilize chagrenman nou, mekontantman nou, pran lapèn pou li, pou l vin tounen ankò, pou l vin pran milyon. Talè w tande, se parèt l ap parèt pou l poze kandidati. Ou menm k ap tande m jodi a, m vle ouvè je w nan ti bagay sa yo. Lè Claude Joseph te minis afè etranjè oubyen premye minis, li pa t janm te konn fè live pou l te konnen s on espas kote li menm ansanm avèk pèp ayisyen an te ka vin an dirèk yon fas a fas, kote pwoblèm grangou nou, pwoblèm chagren nou, pwoblèm ensekirite nou, kote n te ka pale avè l, li te ka tande nou. Sa pa t enterese l. Se pa bagay konsa l te bezwen. Li t ap pale gwo fransè pou oligak parèy li yo, pou gwo manm nan Leta parèy li yo te ka konprann. Èske l t ap pale pou ou ki pa t menm rive fè 2 jou lekòl? Non. Kounye a l bezwen itilize pitye w. M ap wè si w ap ba li l. Depi ki lè w te konnen nou te egziste? Dezyèmman, li te pale nan yon lang, nan yon lang fransè kote yo fè nou konprann gran nèg pale fransè, malere pale kreyòl. Depi w wè timoun nan rive l ap je suis monsieur, c'est pas moi qui ai fait ça, ou tou konnen diskriminasyon ki lakay yo. Ebyen moun nan gouvènman an, depi w wè yo bezwen fè bagay magouy, yo pale fransè, ou betize yo pale anglè pou yo fè w santi ou pa yon pèp, ou pa yon nasyon, ou pa yon moun. Kounye a Ti Claude vini, li vin fè live, l ap pale kreyòl. M sezi wè l te konn pale kreyòl. Paske tout plòm li te gen yo, m panse yon mo kreyòl pa t janm te konn sot nan bouch li. L ap pran pitye w. Ou konnen pèp ayisyen. Moun nan te la, l te fè tout krim, kou l mouri, li vin meyè moun ki genyen. Ti Claude te la. Li fè Repiblik Dominikèn ap maspinen nou avèk yon vye deklarasyon l te fè, kote l te di w konsa pou nou chita ansanm pou nou pale, fè moun yo konnen lakay moun yo se menm jan avèk lakay pa l, menm jan ansanm avèk mèt li te di, vin lage chak grenn Ayisyen nan kouri, kounye a l ap vin pale w de pasaj li nan ministè afè etranjè ki sa l te fè. Pasaj ou Ti Claude se pa ou menm ki pou di l non, se nou menm ki pou fè evalyasyon pou ou, pou n wè ki sa w fè. Si nou menm n ap evalye l ki sa n wè w fè? Nou konnen etidyan yo ki te an Repiblik Dominikèn te pran nenpòt 8 mwa anvan pou yo te gen yon paspò, epi jis ou ale yo pa janm genyen l. Nou te konnen ke lè etidyan yo t ap manifeste, antan ke minis afè etranjè, se gaz ou te rele polisye Sendomeng yo vin ba yo l. Gen anpil moun ki t ap gade w kòm ewo, men nou menm nan ti koze ak Lin fanm vanyan, nou p ap janm gade w antan ke ewo. Kounye a nou wè w vin chita, w ap vin live, w ap vin pran pitye, w ap vin pale, w ap vin bay bilan. Kounye a w ap fè nou konnen ou te fè kou nan meyè inivèsite ki te genyen, UConn, nan peyi Etazini, te lòt kote. Kisa w te ansenye yo? Èske w gen yon edikasyon pou w bay moun ki nan lòt peyi epi w gen yon lòt pou w ba nou? Paske ou pa t janm te konn vini pou te konn tande kri pèp. Nou sonje te gen pwoblèm Matisan, ou t ap pase Matisan, ou te gen tout sekirite w yo ansanm avèk ou. Kounye a si w ta renmen bay yon bilan, vin di nou nan pasaj ou antanke premye minis, pasaj ou antanke minis afè etranjè, Konbyen lajan ou gentan pran? Konbyen kòb ou gentan sere? Konbyen fwa ou te fè yon ajisteman de salè pou ou menm? Ou te wè ou menm sèlman? Gon bann ti tèt pete, gon bann ti tèt poul, gon bann fanm ki pa gen trip, gon bann gason ki pa gen kolòn vètebral. Gen anpil moun ki pa ka goumen. Kounye a k ap fè lapenn pou ou. Ou pa ka pran tout moun. Ou pa ka kanpe devan tout moun. Ou s on sadik. Ou s on malfra. Pèp ayisyen, kale je nou. Se pa moun sa yo n bezwen. Si w ta renmen vin ba nou yon bilan, vin di nou sa k te pase nan nwit 7 jiyè 2021. Paske se ou ki te gentan bay diskou, ou te di nou tout bagay sou kontwòl. Men jis kounye a w ale, ou pa ka di nou sa k genyen. E si w wè, pre ou byen di l, ou t ap travay nan peyi etranje, prezidan an rele w pou bon travay li wè w ap fè, li mande w pou vin travay Ayiti, ou te reponn. Si gon bagay k ap pase nan lantouray prezidan an, nou konnen w konnen. Si w wè w ta renmen fè yon bagay avèk transparans, se sa yo pou vin di nou. Vin di nou sa k te pase nan nwit lan. Vin di nou konbyen lajan ou fè. Vin di nou poukisa gen gang konsa. La a, n ap wè w enb. Epi si se nan opozisyon ou ta renmen vini, n ap rele w nan opozisyon an tou, paske nou menm opozisyon pa nou an, nou opoze avèk kidnaping, nou opoze avèk grangou, nou opoze ansanm avèk seri de minis k ap travay pou fè blan kontan, se tyoul blan yo ye. Se avèk sa yo nou opoze. Nou opoze avèk yon opozisyon k ap fè akò ansanm avèk moun ki met ansanm ki touye yon prezidan. Se stil de opozisyon sa nou ye. Si w poko konn ki jan de opozisyon w ye, pa vin kote nou. Nou se moun, nou pa gen lajan, men nou p ap trayi peyi nou. Nou grangou, men nou pa saf. Nou konn kilè vant nou plen. Sa m ta konseye w, avan w vin pale nan figi pèp la, al lave figi w, retire malabou sa yo, retire san sa yo, san pèp ayisyen k nan figi w, lajan pèp ayisyen k nan figi w la, kote w pran l? Kounye a w ap bat pou w vin prezidan, depi w anyen pa mache w ap ranmase pakèt ou. Kote w te ye ou t ap anseye nan peyi etranje, se la n ap tande w. Pèp ayisyen, reveye w, ou menm k ap gade m la, gade w nan glas, di Ti Claude, al chèche savon l benyen paske l sal ni anndan ni deyò. Se te Lynn pou ti koze ak Lynn. Ou renmen videyo sa, ou ta renmen fon lòt moun tande l pou yo pa pran nan pyèj Ti Claude la, pataje l, kòmante l, renmen l, ansanm n ap dechouke fatra sa yo, ansanm n ap dechouke tout rès moun ki anpeche peyi nou mache. Babay tout.